t gen la guys, se mwen Wendy the rapper trapper. Mwen genyen. Too cute nan kay la. M ap toujou genyen. Too cute nan kay la. Guys, jodi a la nou vin avèk yon ti vlog pou nou guys. Vlog jodi a guys, se yon ti vlog kote ke nou pral nan entèvyou nan Access la guys, kote yo t al mande èd la. Yo gentan voye kat Too Cute la pou li, kat kouzen an yo poko voye, men yo di fò kouzen fè yon entèvyou avan. Yo rele Judith nan telefòn pou l te fè entèvyou a. So guys, kouzen dèyè a, e kouzen yo mèt vini. E sa w ap di guys yo kouzen? Hello guys, kòman nou ye? Nouvo look. Nouvo look. Nouvo look guys. E gade bay, hein kouzen? Gen bagay wi. Gen bagay. Guys, so, ann enjoy avèk nou. Guys, ann swiv. Hello guys, nou pral nan entèvyou a. Ok. Guys, e kouzen ap friz. Kouzen ap friz la guys. Kouzen ap friz. Eh? La, on lòt bagay. La bagay chalè k ap tiye nou. Kouzen ap friz. Friz n ap friz la. Gade bagay. Friz la ranje guys. Nou ranje l, nou achte konpresè a 800 dola epi nou di bòs la mete l pou nou. E kounye a la n ap friz. Bon friz la. N ap friz, pa gen van la k ap antre nan zòrèy nou ankò la menm, hein kouzen? Afè bagay kite vit, vit ouvri. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay sa menm la. Sa se yon lòt bagay. Nou ka al jous Miami la sou machin nan kounye a. E n ap friz la. Ann swiv avèk nou guys. M pral montre nou wout kounye a. Se wout. Fòk mwen montre nou wout la. Se Too Cute ki toujou filme wout yo pou nou guys. Too Cute ki toujou filme wout yo pou nou. Men si m pa bay moun yo wout, kisa m ap ba yo? Fò m ba yo wout la tou wi, pa vre? Wi, ba yo wout la. Paske gen moun ki bezwen wè wout la. Non, y ap wè wout. Y ap wè wout. Depi se ou menm k ap filme wout, y ap wè wout. Y ap wè wout. So guys, ann swiv avè nou. Men Too Cute guys, e nou rive kounye a la Too Cute. M wè w gen dòmi nan je w nan machin nan, sa k pase? Guys, m dòmi ta yè swa epi m leve bonè a. E pa vre pou di machin nan friz, ou pa nan chalè, van pa antre nan zòrèy ou. Hein kouzen? Kouzen trè mòdòp la, guys. Ebyen sa, e mwen m pa t menm sonje si deyò a te fè chalè non. Bon van fre. Wè l wi, sanble gon ti grangou tou la. Hein Too Cute? N ale, talè, talè, ok. Kouzen pran plas mwen an guys, gade kouzen. Filme kouzen. Nou antre kounye a, nou sou liy. Kouzen, yon moman nou pase VIP. Alèz. Ok guys, e nou ka wè kouzen ap jere prestans lan. Alèz wi. E moun yo fin fè entèvyou guys. Too Cute pat gen entèvyou, pa Too Cute la, se yon ka ki diferan. Li gentan gen kat li nan men l, but yo te mal mete dat de nesans li. Li te vin aranje sa. E kouzen kounye a la. Vin fè entèvyou a. Yeah, e kouzen guys. Ann ale non. Nan lari a nou kanpe. Ya, m ap tann ti kat pa m nan mwen menm. E kouzen ap tann ti kat pa l la. Kouzen, e kisa yo mande w konsa nan entèvyou a? Senpman yo mande m si m marye. Donk m di m pa marye, m poko marye. Ebyen sa. Apre sa, si m nan travay, non m poko nan travay. Ou konprann, senpman, pandan m pa nan travay la m bezwen èd yo, y ap chwazi ban mwen, yo fò yo ban mwen. Ooh! Kouzen p ap dòmi non guys. Ou konprann? Ti èd la li enpòtan pandan m poko nan travay la. E ti èd la kouzen bezwen. L ap ede m pi devan. Yeah guys, e yo te gentan mande moun yo sosyal, bon moun yo gentan gen sosyal, yo gentan gen tout afè yo. Bon, moun yo klè nan peyi a la, lwil lwil. Fò di moun yo tou si yo pa ba w met aplikasyon pou kat travay ou pa responsab. Yeah. Paske men nou Kat travay mwen pa dòmi. Tout afè nou gentan nan men nou la. Nèt. Tout bagay nèt. Nan mwens ke yon mwa. Mwens. Mwa, nan mwens ke 3 semèn. Pa menm di mwa. Depi lè nou lage videyo anprent lan. Bon, konbyen jou l te ka pran? Approval la. Nan demen ou voye approval la. Byen rapid, ya. Ya, nou fin lage videyo a, epi nan demen ou voye approval la, epi moun yo jwenn afè yo nan menm semèn nan ankò. Byen rapid. Gade bay. Pa gen dòt, pa gen nèg dòmi nan wout. Gade bay, kouzen. Byen rapid. Eh, kounye a sa n ap di Too Cute? Yeah, guys, so, fò m di nou mèsi pou tout love yo. Men, guys, nou manke pataje videyo yo, guys. Toujou pataje pou ede nou grandi, guys. E al ba nou love la sou TikTok. 1J and Too Cute, paske nou gen TikTok kounya. Nou fè a nou de, e tout moun ki t ap mande fòk mwen fè review pou TikTok Shop, bagay sa yo. Nou pral kòmanse. Eben, nou pral kòmanse. Kouzen vin kanpe, m ka fè yon ti pale de sa yo tou. Nou pral kòmanse fè sa yo, guys. Yeah. Nou pral kòmanse jere tout bagay. TikTok Shop e tout bagay nèt, guys. Si nou enterese vre, al sipòte nou, ba nou follow a, fè tout bagay nèt, guys. Wi. Pataje l. Paske se sou paj 1J and Too Cute la, n ap wè m pou afè TikTok Shop la, ni paj pèsonèl. Mwen, pa m nan poko ka aktive paske se Ayiti l te kreye. Yeah, Ayiti, pa l la kreye, pa m nan menm nan, m gentan ka aktive l, guys. E nou pral jere tout bagay, nou pral wè mwen k ap pote kado bay Too Cute bay. M pral montre nou bagay tout kote nèt. Si nou vle wè bagay, al sou TikTok, guys, nou pral wè bagay. Ok? Yeah. Si nou enterese de sa, nou pral pwomote yo tou, nou ka tou achte yo. Wi. Si nou vle. Wi, si nou vle. Ok, guys, e solèy la cho la. Solèy la cho anpil. Nou al manje. Kouzen. Mwen renmen jan pa w la, nou pral manje. Nou pral manje. Kouzen, pase depi maten nou poko pran anyen. Konn ki lè l ye la? 11h39. 11h, li toujou maten. Li toujou maten. Sa vle di ou poko ka manje, non? Ah! M konn gentan manje, wi, lè m lakay. Mesi. Enben kouzen, n ap desann vit la. Eh, li grangou. Ah? N ap desann vit la, nou ba l van. Kòman w ap desann vit la? Nou gen van deja. Machin mwen friz, wi. Ya, nou friz, nou gen van, nou friz deja. Machin nan friz. Enben, ann ale non, guys, ann swiv. Ok. Ok guys, nou gentan anndan McDonald's la. Chofè a bon nan bak. Guys, nou pral achte yon ti McDonald's la. E Too Cute ki grangou, guys, mwen m pa t ap manje anyen la. Si w pa grangou, pa manje. Kounye a, gade guys. E lage nan kò l nan kòmantè a pou mwen, guys. Lage nan kò l, paske li pa ka di pou m pa manje, guys. Ou pa ka di, epi poukisa l antre ak sa? Poukisa? Bliye m bliye, wi. Ou di l sa. Ki kouzen, ki lè te di l sa, kouzen? Oh! Pral achte McDonald's la, guys. N ap wè talè. Gen de òdè nou genyen yo. Filme konsa la, mwen w ap filme la. Wi. E la madam, e men manje w la. Ok, manje w la. Kouzen di apa ti bagay long sa yo gou. Gade men. Ti bagay ti pòmdetè, ti bagay rache, bagay fri. Kouzen di yo gou wi, guys. Yo nòmal, wi. Yo gen bon ti gou sèl, guys. Bon ti gou sèl. Kouzen ap brase, guys. Sa kòman rele, kouzen? Karamèl la brase la, pou ka ban ti gou dous la. Kouzen, e kafe glas wi, kouzen ap brase konsa, guys. Bon ti karamèl yo mete la, guys. Bon ti karamèl la repoze anba l. Ap brase li, ou konprann. Gade bagay. Se pa nòmal. Mwen m pa ka bwè kafe. Ok. Ann ale non. Ok guys, e nou gentan anndan machin nan la, n ap friz, n ap manje. Men sa Judith achte a, guys. Men sa Too Cute achte. Ok, sa se yon Sprite mele a raspberry epi coca e glas li ye. Ok. Mezanmi, guys, ti pa ka tann non, jis ti men k ap plonje pou m ba l ti chite. Kouzen mwen poko kòmanse, non, mouche ap tann. Guys, m pral mete nan kò m la. M renmen sa, eh. Kouzen, e konbyen pwen w ap bay kafe a la? Ah, kafe a la menm 10 sou 10, wi. 10 sou 10? Ah, li nan sans mwen, bon, li byen nòmal. Ou renmen gou a? Gou a nòmal. Kafe glase, wi. Kafe glase. Ou gen anpil istwa pou moun yo, wi. Ou nan kafe glase. Ti kafe a glas. Epi, ti karamèl anndan. Epi Ayiti se te kafe bouyi cho. Mwen, m p ap bay sa Ayiti a pou li non mwen. Ou menm ou pa ka bwè kafe too cute. M konnen men m p ap bay sa Ayiti a pou li, sa Ayiti a pi bon. Ou mèt kòmanse. Ah! Gade bagay, guys, gade bagay. Gen anpil bagay wi kouzen. Yes, gen istwa, istwa yo anpil. Ou nan pen an la wi. Fò di guys yo yon sèl wi jodi a. Jodi a la ou konprann? On sèl guys. Yo ban m on sèl men guys m ap distrè m kanmenm avèk yo. Sa pa gen ketchup non? Wè li guys, ti bagay la byen nòmal wi. Ou pa di pou yo met ketchup? Wi. Wè yon ti kal ketchup yo mete. Ti bagay nòmal guys. Gade kouzen mesye, kouzen. Ok guys, ann wè avèk mwen. Èske menm gou a? Ki pral fè yon kout dan la. Èske menm gou a kouzen? Menm gou a. Menm gou a. Pa gen anyen ki chanje. N ap kraze isit. Ebyen guys, ann swiv ti vlog la. E Too Cute ap manje. E m pral lave machin nan la guys. E n ap swiv ok. Guys, bebe ap manje pa l la. Byen rapid wi man. Li di fò l filme menm guys. Pase talè l t ap filme nou, nou pa t wè l. Men byen, e guys yo gentan wè lè m ap manje deja. Mwen men dan m ap peze la. Guys, kounye a nou pral lave machin nan. E pral gen lapli. E pa kote w di w ap pase avè m? Ki kote? Pou telefòn nan. Oh non bliye. Non bliye. Ah! N ap tounen vin dèyè l. Pou sa fè sa, m p ap tounen ankò non. Oh non, n ap tounen, n ap vin dèyè l ansanm. N ap tou vire kounye a la pou n al pran l. Nan semèn nan k ap n ap tou vire. Gade mwen se la. L ap fè lapli. Guys, guys, nou pral dèyè telefòn kounye a 4 senp la. L ap fè lapli. Gade bagay, nan tout lapli n ap filme pou yo. Go take it. Nou pa gen parapli? N ap mouye. Non, pa rese bay. Pa anndan wi, ou te wè kote m mete l? Kòman nou ye, nou byen? Hola, hola. Hola, guys. Hola, guys, gade bagay. M vin fè ti vin wè la, guys. Mennen l telefòn gratis, mwen bay yo deja. Guys, nou la pou n jwi tout avantaj ke leta ba nou. Nou pa bay pèsonn. Menm ke nou pa t bezwen, n ap pran l. That's it. E pa vre kouzen? Byen rapid. Tout sa, depi se pa mwen k pral peye l, m ap pran l. Yo ka mande w 20 dola, wi. Kouzen, e w ap eseye? M ap pran chans. Yo konnen m p ap travay. M t ap di konsa, nou konnen m p ap travay, kòman nou fè mande m 20 dola? M ap dòmi deyò mwen menm. Men guys, ann swiv ti vlog la, ok? Bagay yo pa piti guys, yo bay yon Jay parapli pou l mache nan lapli a. Konprann wè istwa. Guys, gade, mezanmi gade avè m. Sakrifis. Pou mwen. Ki lèt la? Lèt ki di w konbyen kòb ou genyen sou yo a. Lèt la, wi. I hear once a year you come to Brooklyn and try to meet up with certified. Guys, men telefòn nan. E pa nice. Pou 1 an, m ap ka itilize entènèt, fè tout bagay nèt. Ok, guys. Oh. Sa yon moun ki griji machin nan la, wi. Li pa rete non, men griji moun nan griji l wi. Si l te rete moun sa, li pa rete non. Yo toujou ap fè m makak sa, li pa rete. Li gen ti mak la kanmenm, men li pa. Guys, derespektan, mwen m se yon bon chofè, men moun ap griji machin mwen san m pa anmède moun nan. Moun nan ap griji machin mwen. Sa derespektan ti cute. Konsa yo, wè, vin moutre w yon bon. Ok. Vin moutre w. Machin mwen tou nèf. Wè konsa, m annik pake l, epi yo griji l. Wè? Oh. M vin moutre guys yo. Nan menm lòt bò a ankò, wi, man. M annik pake l, wi. Lè m soti, m gade, machin mwen griji. Epi po machin mwen te tou nèf. Derespektan, epi w pap jwenn moun nan. Menm si w al pale a mèt makèt la, yo pap fè yon mèt pou ou. Chaje. E guys, ann moutre guys yo telefòn nan. Ou gentan moutre yo tout yo? Guys, atansyon m pa tonbe wi. Guys, yo di telefòn nan gratis, se pa vre? Men yo fè nou peye 50 dola. Men sèlman, plan nou gen pou telefòn nan, chak mwa, l ap renouvle pou kò l, san w pa ba yon goud. Nou ka wè guys, sa e telefòn nan sa. Ok, chak mwa pou 1 an, pou 1 an, pa okipe moun k ap di non 5 an, moun k ap di non 5 an se scam yo ye. Yo bezwen fè lajan. E yo te di m 5 an, bon m te gen yon sim, yo bloke sim nan. Epi avantaj ki genyen guys, nou ka annik pran sim sa, nou mete sou kenenpòt telefòn ki dekòde. Epi nou mete l sou li, nou ka rele moun jan nou vle, nou gen sinyal tout kote nou pase. Menm jan kouzen pral fè a, hein kouzen? Alèz, e li m pral fè tou mwen menm. Gade bagay Too Cute. M ap tann kat pa m nan. E kounye a la guys, Too Cute gen 2 telefòn nan men l, ok. 2 telefòn, ooh, al tonbe non. 2 telefòn Too Cute gen la guys. Ok, w pap di guys yo anyen? Nou gentan pale avè l. Nou gentan pale? Enben ok guys, ann swiv ti vlog la. Nou pral lave machin nan kounye a. Malgre lapli a wi, nou pral lave machin nan. Li nenpòt mal pase. Mal pase. M fè dezòd. M fè dezòd, m fè dezòd, m fè dezòd. Mwen sa pase. Repete wi, mwen pa fou. Mwen pa konn kondi. Sa pase dèyè m nan non. Guys, 15 dola pou lave yon machin. Kounye a m vin yon lòt kote m wè. E a plenyen m ap plenyen non guys. E m gen tiyo lakay mwen, m gen tib ki ka flite dlo sou machin nan. Sa vle di m ka fè l. Si yo mande m 10 dola, ok m ap fè l. Men 15 dola, m p ap fè l. Oh, pa gen bagay sa la. Hein kouzen? Menm, twò chè. Ou pa moutre Too Cute k ap dòmi. Bon, nou pa gen pwoblèm dlo. Se Too Cute k ap dòmi. L ap souri nan dòmi. M pral wè konbyen kòb. Member, cash, kredi. M pral wè. Hello. Hi. How you doing? Good. How much is the single wash? Please make a selection. So these are all of our single washes. These are Select what type of wash you would like. These are all of our single washes. You have our $12 wash, which is just soap, water, dry. This one gives you tire shine, Rain-X, and hot wax, and everything just pretty much builds on top of each other. Thank you. No problem. Nou pral filme la, guys. Too Cute. Ou pale, wè. E lè t ap fè sa, guys. Lè n ap lave machin, n ap mete l sou net. N ap fin avanse, nou mete l sou net. M pran sa 12 dola, kouzen. Ok, sa bon. 12 dola. Ya wè, l ap kouri pou kò l. Yeah, 12 dola m pran la. Ok. Alright. Ok, mete l sou net kounya. Epi retire pye w. Gade bagay, kouzen. Li pral mache pou kò l. Gade bagay. Ti Cute ap pran bagay tou la, wi. Ti Cute ap dòmi la. Li p ap dòmi ankò, non? Oh, ya, gade koulè. Mete l sou net la. Bagay, guys. Tout lave se lave, guys. Kawotchou m te sal, tout bagay mwen te sal. Tout lave se lave a 12 dola la m ap lave la mwen. Imajine, imajine nou desann vit. Kouzen, e, ou wè bagay, kouzen. Monchè, gen bagay. Gade jan n ap jere bagay yo la. Guys, non lòt kou la, nou nan nwa la nèt. Sa k ap pase la? Piga w fè la non, Benny, li fè. Non, se filme l, kouzen. Li fè. M just pa renmen sansasyon paske bagay. Ou pa gen anyen, Ti Cute, oh. Guys, m pa renmen kote m wè ki fèmen anpil. Tout fèmen, m pa renmen kote m. Non, pran souf, pran souf. Yeah, pran souf. E konsa m ye, wi. Pran souf, li pa alèz, guys. Pran souf. Bon, epi kòman ou te fè nan avyon an? Hein, Ti Cute? Oh! Piga nou griji machin mwen an non. Hein, kouzen? Monchè. Piga yo griji machin mwen an non. N ap rense l la, fyaw, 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 fyaw. N ap seche l la, fyaw, fyaw, fyaw. Gade bagay, gade bagay. E bagay nou vin fè guys yo wè, kouzen. Non, gen bagay vre. Bagay nòmal, wè la. Li fin lave la, kou al chèche l, byen chèche la. E 12 dola la, guys, m ap lave mwen. M tande lòt kote a 15 dola. Wi! Ak fè ti dam nan pa ban m sa 20 konbyen dola? Fè kat mwen la? Ok, kat mwen la. Mwen gentan fin lave la, e. Wè. Wè van, van. W ap chèche la. Wè. Kilè yo te bay kawotchou a la? Non, bagay gentan fèt. Ou wè atè a? Ou wè jan l ye? Ah, ok, m wè. Gen anpil bagay wi, kouzen. E l ap mete w atè. Gen bagay wi. Oh! Oh! E li menm k ap pouse machin nan, wè la. Ok. La, n ap kondi, n ale. Yeah. N ale, nou pral vacuum la, vacuum, nou pral vacuum. Kouzen, panse w ap vacuum? Non, fò, yeah, fò n al. Vacuum machin nan. Netwayaj nou. Gade bagay. Ii, ann desann. Pou nou wè kòman si yo pa grije machin nan. Ou mèt tou kite l bay, wi, n ap pran videyo nèt. Kouzen, se la m clean wi, kouzen. Oh, ay. Gade bagay, guys. Gade bagay m vin fè nou wè. Wè? Tout sa yo clean. Nou gen twal, guys. Nou gen twal la. Pral siye machin nan. Ou vle siye? N ap siye machin nan. Lè w gen machin, fò w pwòpte l. Toujou pwòpte l, guys. Pou lave machin nan, fò w pwòpte l, guys. bèl bon machin. Ki machin sa ye? Bon, bay pou clean. Bay. Nou te gade bagay konse. Non, gen bagay wi la. Ap fè wè bagay. E bagay nou vin fè yo wè. Tankou e nan mezon l soti wi kouzen. Non, byen clean wi man. Tankou e nan mezon. Pou 12 dola la m ap toujou vini. Machin flannè pa ka sal. Hein? Alèz. Lè Too Cute ap moute machin nan la. Ou konprann? Alèz li poko alèz toujou. Gen lè pa alèz. Sansasyon an. Li poko moute avyon. Sansasyon an. M pa t konsa nan avyon, guys. M se yon moun ki claustrophobe. M pa mal pou panike. M pa mal pou panike, guys. So. Pa yon dòman ki te fè moute avyon, non? M pa t konsa nan avyon an, non. Non. Sa pral depann de kote m ye a. Eh, mwen renmen panike tou. M pa mal pou m panike, guys. M ka fè kriz. Lè m wè kote a fèmen, m pa wè, kòmsi lè m pa wè anyen. Se konsa m ye. E bagay nou vin fè wè kouzen. N ap fè yon bagay. Ah, ok. Ou pa ka flannè pou pa clean machin ou. Mezanmi. Hein, kouzen, gade jan m nice. Mezanmi, fò machin nan design tou. E lè, guys, jodi a m off, m di fò m fè yon pwòpte nan machin mwen. Ok, e sa k fè la, nou ka wè, n ap pwòpte, n ap pwòpte, guys. La, e kote? Li toujou gen ti mak la, kote moun nan bay machin nan, wè. Li toujou parèt. Toujou parèt, wi. Sa mechan, wi. Ou konnen moun sa pa konn ki jan. Moun sa pa konn ki mal li fè m, guys. Mwen menm lè m ap kondi yon bagay, m pa ta renmen l gen pyès mak. Depi m pa t achte l avèk mak la, m pa renmen pou l gen mak. Sa w gen se li ki pa w. Menm si l te yon bogi, fò w lave l. Si se m gon Lamborghini, yon Lamborghini, pa gon kote l pa ale la. Epi san pwoblèm patnè m tout. Koupe tout tout nèt san pwoblèm. San pwoblèm. Ou gentan panse m gentan klè. Wi. Kounya m pral pran ka, m pral pran jant yo. Gade bagay kouzen ap Kouzen ap clean, guys. M santi m yon lòt jan kounya. Ah, m ap clean la. M ap clean. E gade ti bagay sa, guys. K ap kite yon ti pyès pay. Gade bagay sa clean, ou konprann. Li tankou manchèt, wi. Ou konprann, sa ou wè la la. Depi gen ti pay yon kote l chèche l. E kòm se yon manchèt ki nan men w. Ou wè sa vre? Ya. A pale. Sa, sa fini wi guys. Wi a sa yo kite nan machin nan. Mesye. Sa pye sa yo pa twò mal. Sa yo pa twò mal. Sa, sa, sa. Sa. So guys, nou pral lave sa met final. Pran devan. E mwen kameraman jodi. Jodi a mwen kameraman nan. Ale bay. Mwen se dlo a t ap Mwen se dlo a t ap piye presyon. Mwen gen manke presyon. Dlo a tou, dlo a sanble yon dlo ki tou gen bagay la wi. Li tou gen bagay likid ladan l? Wi likid, ou wè sa? Li tou gen likid. Li tou gen. Kounya la menm yo vle mwen la, m panse m ta annik lage l yon kote pou l annik seche. Non, ou al foure l nan sa. Sanble seche nan sa. Nan sa wi, li seche. Oh, li te sal kouzen. Kouzen li te sal. Li sal vre wi. Ou byen fè pa tout ladan l. Pwòpte machin nan, pwòpte machin bagay yo wè la nan. Gad bagay guys. Pinga yo vòlè machin, yo vòlè machin nou la non. Nou n ap veye. E pa Ayiti sa non. M kwè gen kamera la. Vini m wè, vini. Gade bagay guys, gade bagay. Eh kouzen, eh! Bagay sa pisan. Eh kouzen. Mezanmi gad kouzen k ap travay tou cute. Machin nan gentan clean wi guys, gade. Gade machin nan. Gentan clean, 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 clean. Gade bagay m sot fè nou wè la non guys eh. Gade bagay. Gad bagay guys. Guys, se la n ap mete fen nan videyo a. Pa bliye guys, follow nou sou Instagram. Non. Ou te pale de ti pyès la oubyen yon lòt videyo w ap fè? De ti pyès la? Wi. Non, nou mèt lage l la, m pa bezwen fè videyo pou li. Guys, nou konnen kijan bagay yo ye deja. Yo renouvle ti pyès. So, nenpòt moun ki bezwen fil ti pyès, fè m konnen, kontakte m. E kit li se ti pyès oubyen kat travay, kontakte m epi m ap fè l pou nou guys. Mwen ak kouzen an lè lontan guys pou kat travay la. Ah, moun sa yo, yon moman. Si nou pa tcheke pou kat travay, nou pa responsab. Yon moman. M ap voye l ale pou nou. E n ap resevwa l mwens ke, m te ka di w 2 mwa. M p ap mete l plis ke sa. Men w ap jwenn li pi bonè, sa pral depan. Pi bonè. Se la n ap mete fen nan videyo a. Pa bliye follow nou sou Instagram, Judith Dorméus. One J Dan Rapè. Tout kote TikTok. E nou gen nouvo paj. TikTok. M te gentan di sa deja? Yeah. One J and Too Cute. Yeah. Konn al follow nou paske se sou li m ap fè TikTok shop guys. Nou gen Facebook tou, tout bagay nèt, ok guys. Al ba nou love la tout kote guys. Pull up. Mèsi anpil pou love nou guys, pa bliye pataje bay yon fanmi, yon zanmi pou ka ede nou grandi guys. So, n ap wè yon lòt fwa guys nan yon pi bèl ti videyo. Bye bye!